Pok, pok, pok! Big Yo X! Jodi a m vini anpil bagay pou nou jodi a, pou moun k ap fè videyo, moun k ap fè montaj videyo. Ni fi ni gason. M pa ta bagay pou gason senpleman, ni fi tou. Fò aprann fè yon bagay nan lavi w pou w ka fè tube avèk fanmi w, pitit ou, zanmi w tou. Jodi a m ap aprann nou kijan pou mete imaj lè w fin fè yon videyo, imaj dèyè videyo a, kijan, pa egzanp, si w fin fè yon videyo, e dèyè a lèd, oswa ou byen chanje fon dekran, m ap montre w kijan pou mete yon imaj dèyè do l, oubyen yon videyo. E sa vle di, m ap montre nou kijan pou met background. Background videyo a, pa egzanp, videyo m ap fè a la, si m vle chanje l, mete yon lòt imaj dèyè l, m ap aprann nou kijan pou nou mete l. Pa egzanp, m ap montre nou yon videyo, pa egzanp, videyo sa. M ap montre nou videyo sa. Kote ti dam sa nan machin. Ti dam sa nan machin. E nou wè? Ti dam sa nan machin, m ap montre nou kote m chanje yon ekran. Pa egzanp, m dwa chanje ekran sa. M dwa mete ekran sa. Kote m mete yon nèg Kafou dèyè do l paske l ap pale de nèg Kafou ki nan prizon. Wè? Sa vle di, m ap montre nou kijan pou nou fè videyo sa. Etire kote l te ye a, mete l nan lòt bagay. Sèl li k ap parèt ladan. Sa vle di, rete branche. Epi pandan nou rete branche, pandan m pral aprann nou sa, bay yon abòne, yon like, epi pataje l. Pati zanmi m yo, nou pati, nou pati. Men mwen, nou wè m nan ti ekran anlè a? M pa konn si l ka ouvè, m pa kwè l ka ouvè. Nou pati, nou pati, nou pati. Nou pral nan Play Store. Lè n rive nan Play Store, n ap chache yon aplikasyon ki rele CapCut. Men ni. Nou wè li? Gade ti bagay nwa sa. CapCut. Nou wè l make anlè a. Kòm m te gentan download li, m ap just ouvri l. Lè nou fin ouvri CapCut lan, nou pral chache videyo nou vle mete imaj dèyè l la. Videyo nou vle mete fon dekran dèyè l la. Oubyen background nou vle chanje a. Pou moun ki ka konprann li diferan. M pa konnen. M di l yon fason pou tout moun ka konprann. Ni fi, ni gason. Al eseye fè l apre. Men pandan n ap eseye fè l la, pa bliye pataje l pou tout moun ka tande l. Epi, ban m yon like, ban m yon love, ou konn sa m vle di w. And then, follow pou plis enfo. Ya, nou kontinye. E nou wè videyo sa n ap gade yo la, se videyo mwen gentan travay deja. M pral esplike nou kijan pou n fè l kounya la. M ap esplike nou jodi a, m ap esplike nou kijan pou n mete fon dekran. Apre sa demen, yon lòt lè, m pa di demen non, m ap montre nou kijan pou n mete son. Ya. Tout moun ka met son men diferan. Ou ka met yon son diferan. Ou ka met plizyè son sou sèl videyo. Mwen di ou ka met plizyè son sou sèl videyo. Ok. Kounya la, ann ale. Nou klike sou sin plis la. Nou kote ki make nouvo pwojè. Lè nou klike sou nouvo pwojè a, kounya nou pral chache, li ba nou galeri ki sou telefòn nou an. Galeri ki sou telefòn nou an. Sa vle di n ap chache ki videyo nou vle pou n chanje fon dekran. Men m ap chwazi yon videyo. M chwazi videyo sa. M chwazi videyo sa. M klike sou ajoute. M ap chwazi videyo a kote li a. Paske videyo, pa gade non, pa gade ekran telefòn nou paske m gon pil bagay sou li m pa vle nou wè. Ok. M ap chwazi videyo sa. M chwazi videyo sa. Videyo sa. Ok. Videyo sa, nou wè ti dam sa chita nan machin nan. Sa vle di konsa m pral etire l kote li a. M ap kite l kote li a, men m ap etire sa k dèyè do l la, mete yon lòt imaj. Nou vle aprann kijan pou n fè l? Swiv mwen. N kontinye. Pou nou ka wè si videyo a pa gen ankenn erè, nou pase videyo a. Nou pase videyo a. Anmwey! Timoun, kè m kontan. N ap wè m fè bagay avè nèg Kafou. Nou wè? M gen pou m fè 2 semèn ap griyen dan m, m santi m kontan, kè m kontan, kè koko m kontan. Lè m fin gade, nou wè videyo sa pa gen ankenn erè. Nou wè videyo a pa gen ankenn erè. Kounya la, nou pral just chache kijan pou nou modifye l. Ok. Nou gade anba ekran telefòn nan, n ap wè yon kote make modifye. Yon kote make son, yon kote make tèks, yon kote make ticker, yon kote make superposition, yon kote make efè. N ap tcheke sou modifye. Lè n tcheke sou modifye, n ap mache liy nan, n ap mete men nou sou liy anba a, n ap mache l, nou wè? Swiv byen. N ap mache liy nan. Lè nou mache liy nan, n ap chache yon kote ki rele. Supprimer l'arrière-plan. Men ni, men ni nan mitan la, men ni. Supprimer l'arrière-plan. Kote gen de ti tonton an. N ap klike sou supprimer l'arrière-plan. Lè nou klike sou supprimer l'arrière-plan, n ap gade nan ekran telefòn nan. Kòm m te gentan fin fè l, n ap gade nan ekran telefòn nan, nou t ap wè l make a 100%. N ap gade dèyè a pa gen anyen kounya. E pa vre? Nou wè dèyè a pa gen anyen kounya. Kounya la, lè nou fin supprimer arrière-plan, n ap peze flèch nou wè k nan pwent lan. Sa vle di nou retounen. Lè nou fin retounen, kounya nou pral chache kijan pou n mete imaj n ap mete dèyè videyo sa. Ya. Kounya n ap fè menm jan ankò, n ap met men nou anba, n ap chache yon kote k make zone de travail. Men ni, zone de travail. Sa, kote wè gen ti kare ki gen pil liy ladan l, gen 4 liy ladan l. N ap klike sou zone de travail. Lè nou rive sou zone de travail, n ap wè make kote koulè, yon make make arrière-plan, yon kote make flou. Sa nou bezwen fè, nou pral mete bagay dèyè videyo a. Arrière-plan, n ap tcheke sou arrière-plan. Lè nou fin tcheke sou arrière-plan, nou gen dwa mete fond d'écran sa yo, tout sa yo, tout sa nou ka mete nan videyo a. Men mwen chwazi mete yon foto ki gen sou galeri telefòn mwen. M klike sou kote k make plis la. Lè w wè kote k make plis la, se sou galeri a l ap voye w dirèk. M klike sou kote k make plis la. La, m wè yon patnè k ap fimen bòz, yon patnè m ki rele Monopop. Ya, m wè kote k make bab, bwè, bwè m vin bwè, sa se yon patnè m ki gen yon biznis ki Kafou, Ayiti, nan Leyogàn. Si nou konnen l, al ba l love la, al bwè avè l nan wikenn. Epi lè nou rive la fè foto voye ban mwen pou m pibliye l ban nou. Ok, men m ap chwazi yon foto kote ki gen yon nèg Kafou. Ya. Kote sa, m chwazi klike sou foto Dimitri Herard. Dimitri Herard. M pa konn si se nèg Kafou l ye non, men m pran l pou nèg Kafou paske misye fè yon gwo aksyon nan peyi a, m pa konnen si se nèg Kafou l ye, m pa konnen. Misye prizonye kounye a, m pa konn sa l ye. Antouka, pa poze m kesyon sa l ye, misye nan, m met yon ekran. Petèt nèg Kafou, petèt se nan ka de li l ap pale, m pa konnen. Lè m fin mete, lè m fin klike sou li, nou wè imedyatman li moute pa dèyè do l. M klike sou videyo a la m gade kijan videyo a pral pase. Yeah, m kontan, nèg Kafou yo tèlman dous. Hey, Bondye! Kiyès ki manman nou menm nèg Kafou? Kiyès ki papa nou? Paske nou fout twò dous. Hey! Yo! Nèg Kafou yo gon jan lè y ap fè bagay avè w. Nèg Kafou yo gon jan lè y ap fè bòbòt avè w. Yo fè bagay avè w. Wè nèg Kafou pa lan jwèt. Nèg w ap fè bagay avè nèg Kafou santi w sot fè bagay. Nèg Kafou yo gon jan yo souse bòbòt w tout ansanm. Yo gon jan pou y ap souse tout bòbòt ou, tout kaka w. Gon jan yo gen pou y ap koupe w avè lang yo. Yo, se yon bagay enkwayab yo. Mwen m pap damou nèg Kafou paske m pa gen kè pou m kriye bout mwen lè m bezwen pou bon koupe pou bon lam dekoupe mwen m chache yon nèg Kafou yeah. Tcheke sou yon flèch sa ki anlè a. Nou pran kote ki gen yon flèch. N ap klike sou la. La si nou vle efase yon ti kal, yon ti kal nan sa, sa se m pa renmen sa, m ap efase l. Paske m pa renmen sa, m ap just efase l. Ok. Modifye. M klike sou sa. Epi, tout bagay ok. Nou wè? Tout bagay ok. Tout bagay fini la. Eske nou konprann? Si nou pa konprann, kite yon kòmantè epi m ka esplike nou pi byen. Oubyen kite yon mesaj pou mwen. Whatever moun nan. Te mèt 100 000 moun, te mèt 1000 moun, m ap ekri chak grenn moun apa pou m esplike nou kijan pou n fè l. Epi si nou bezwen fè yon lòt bagay tou, nou gen dwa poze m kesyon whatever. Depi se sou bagay videyo, montaj videyo, jan n vle l la, just kite yon mesaj, epi m ap reponn nou. Follow, pok pok pok, big your ex. N ap telechaje l la kounya. Nou telechaje l. Nou wè jan l ap telechaje, l ap telechaje a 100%. Lè l fin telechaje a 100%, epi n ap annik al sou galeri nou, otomatikman li tou al sou galeri nou. Oubyen, si nou vle pataje l sou YouTube, nou vle mete l sou Facebook, menm kote nou fin telechaje l la, n ap jwenn kote pou nou, n ap jwenn kote pou nou pataje l. 100%. Nou wè sa vle di kwa nou ka pataje sou TikTok, Facebook, WhatsApp, Instagram, tout kote. Si w vle pataje sou YouTube, w ap klike sou 3 ti pwen sa yo. Nou wè? Epi, l ap ba nou tout opsyon kote pou nou pataje. Nou wè? L ap ba nou tout opsyon kote pou nou pataje. Sa vle di, mwen kontan te montre nou sa. Mwen kwè pwochènman, m ap vin ak kote pou nou mete son. Pou nou mete 2 ou 3 son. Plis pawòl. Nou gen dwa chanje pawòl. Ou gen dwa vle met son bout pa bout. Ou gen dwa fin mete yon pawòl nan bout videyo a la, ou met yon lòt bout ankò. Ou sote l, w ap met yon lòt kote. M ap esplike nou tout sa pandan tout ane a. Mèsi.